maten m pa janm wè Ley. M pa konnen, l genlè nan lari a. Bon chè timoun, m pale nou, m di nou aprann chita lakay nou, zòn nan pa bon non. Chak moun yo pran nan zòn yo kidnape, touye yo touye yo wi. M pa mache mwen menm, sèl Chle avèk Jezi. Jezi menm depi lè l al nan antèman m pa janm wè l non. Li pa janm pase lakay la non. Bon li gen pou l pran non 30 tou. Lè l pran nan sa l ap pran m ap wè kòman l ap fè e m ap wè kiyès ki pral parèt pou li. M pa konnen. On timoun ou san manman ou pa janm konnen si w san manman paske w pap chita lakay ou rete w mache w mache w mache w mache e mwen m pa konn kote m ta jwenn li pou m ta al dèyè l. Mwen mache twòp. Genlè sa e Chle ka vin anlè a wi. L ap vini, l ap vini tou de badja. Lè l vini la l ap jwenn avè m. Bonswa matant. Bon Ley, kote w te ye depi dat sa ou menm? Anlè a m ye la wi. Anlè ki bò? Anlè a, m wè moun yo tris, sa moun yo gen matant? Bon, sa w bezwen wè nan moun ki tris? M pa di w sispann mache isit. Misye genlè pa menm konnen si ti sèl la mouri menm. Lè misye tande bagay sa, l ap tris anpil. Misye ap tris wi. Bon, fòk m al chache avèk misye. Kote m konnen m ka jwenn misye la menm? Ki bò? M ta moute anwo bò lakay li a, mwen p ap wè l. Si misye vin ye nan zòn nan m ye, m ap jwenn avè l kanmenm. Kanmenm, kanmenm m ap jwenn avèk misye. Mesye, bagay sa tris anpil wi, de sè misye ap mouri an. Misye, kanmenm, kanmenm, misye pral fè revanj wi lè l vin konn bagay sa. Depi wè misye vin konn bagay sa, l ap fè anpil revanj. E anpil moun ap mouri tou. Hum! Bagay sa tris anpil. Wouy! Sa m pral fè menm? Sa m pral fè? Se pwoblèm yo, pwoblèm yo grav, pwoblèm yo grav menm. Fò ti chita la menm. Bagay yo grav. Lè w rete menm w ap mande èske se yon mal ou fè menn? Èske se yon mal ou fè menn pou tout bagay sa ap rive w nan lavi menn? Bagay la fè m mal menn. E vi a mabyal menn, vi a mabyal menn. Vi a di menn. Ti jèn leve yo pap fè anyen menn. Malgre yo fri peyi a menn men gèt peyi a chet menn. Sa k plis touye m nan istwa a menn kounya yo rele m nan yo di sè m nan mouri menn, ti sè m nan mouri menn. Sèl ti grenn sè a m genyen menn. Pa gen rele m pa gen reponn non menn. Manman m mouri papa m mouri sèl sè a m genyen kòm fanmi m wi. Pou bagay sa rive m la menn. Pou bagay sa rive m la menn. Ou wè sè m nan, m ap tire revanj pou li kanmenm wi. M ap tire revanj pou li, e moun sa, ou wè moun sa? Kyèt, e pa manje m ap manje l ankò non. E pa e sa k pral fè m manyen zam tou. M ap manyen zam, m ap manyen tout kalte bagay pou moun sa, e manchèt, kouto. Fò m touye moun sa kanmenm menn. Paske menn, yon sèl ti grenn sè a m genyen menn pou moun nan pa wè lòt sa pou l fè menn, kidnape l epi touye l menn. Shit menn. Tèlman tout bagay lajan menn. Moun sa fò m touye l, fò m touye moun sa, e bagay sa menn, fò m antre Pòtoprens wi menn. Fò m antre Pòtoprens. Bagay moun sa, kèt. Fè sa m di w ankò non, se moun sa fò m touye l menn. Jodi a m ta fè sa wi menn. M pral lakay la la, m ap retire rad sou mwen la. Ou wè rad sa, ou wè dèy sa m pral pran pou sè m nan la. Avè l sèlman, tout tan m pa jwenn moun nan m p ap retire l sou mwen non. Fò m touye moun nan wi. Fò m tire revanj pou sè m nan kanmenm menn. Poko menm gon bon 18 an, m di 18 an, yon bon 12 an, 13 an tifi a poko genyen non menn yo touye l menn. Shit menn, bagay la fè m mal menn, m al lakay menn, m pa ka rete menn. Yo wè kounya frè, bagay pa nan kaka pa nan kaka la non baz. Depi nèg la ranse pak pak pak. Alèz, sa ye la mouri la. Wè kounya, gwo pren. Nou dan, wè kounya la frè, yo di tire la, pow pow, kaka w fè. Yo kou pat sèvèl frè. Ok, misye te gon kou l t al fè, men. Yo, frè, w ap degaje w aprè misye ou menm, big man. Degaje w, ban m misye. Jan w vle a, w ap ban mwen. Non, konsa tou, misye ka nan wout, wi. Enben, bòs, m pa konnen sa w ap fè. Degaje w, ban m misye, frè. Bon, sa gon bagay pou n pale tou. Pale avè m, tòg. Konprann? Ay di, nou tout ki nan baz la la, gen nèg la toujou gen bagay sou yo. Non, men poze, gon kou k pral fèt la, gen 4 kilo kay nou pral ban m la, men poze. Wè m di nou, gon kou k ap fèt la, depi m fè baw! Ozetazini, dwat m ap rele, epi materyèl vini. Wè m di w la, ay pa gen kaka ladan, wè ti bagay, bagay k ap fèt, wè m di w la. M pa ka kenbe ti bagay sa toujou. Men poze w, menm si se mitrayèz m ap ba ou, poze w. 9 milimèt, poze w. Menm 3 katrejen m ap ba w paske w nan do m an pye. Mwen m ap gen trepye nan men m. Ou konprann? Men poze w, poze w piti, poze w, poze w, poze w. Yo rele, rele, rele misye mwen, rele misye. Sa m konnen. Yo, tout sa ap chache w la, frè. Yo, men pa fè kaka sa non, bòs. Fò, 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 oh. Yo, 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 yo. Mesye, mesye, nou konnen depi mal, depi m sot nan lari a, mesye. Konsa w ye, konsa w ye, frè. Mesye, yo, misye vin avèk machandiz la, poze. Yo, ban m di w bagay, ban m di w bagay, Pat Sèvèl. Wè m pa fè tèt ou? Se paske yo gen respè pou bòs la, wè m di w la non. Men se pa gen respè pou bòs la, frè, vrè andan w. Non, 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 poze, poze, poze. Wè n ap jere sa, n ap jere sa, ou konprann? Nou gen 3 materyèl la, ou konprann? Men sa, sa pa iPhone, yo pa iPhone, e iPhone pote. Bòs la. Samsung, Galaxy, bagay sa, sa w pote. Depi m soti mwen, m pa jwenn pou m pran pay, bòs la. Men, bay, bay, kisa w ye la? Di m sa w ye la. Di m sa w ye. Malfini ou ye monchè. Malfini. Men pa gen cho non frè. N ap jere bagay yo andan epi mèt poze w. M gon nouvo zam la, m gen 4 kilo kokayin k ap antre la, li sou bato. Wè m di li fin kokayin nan, epi m ap rele, w ap gen bagay nan men w piti. Wè sa wè li? Pou kokayin sa m ap fizye, m ap fè mò anpil mò. Non, B200, B200 frè. Bon sa, bon sa. E pa depite a pa janm di nou anyen. Kot zam yo l tap voye a menm? Monchè, monchè, yo, e pa pran mon telefòn, mwen mwen misye ba misye yon bri, pran mon telefòn, pran mon telefòn, pran mon telefòn. Telefòn mwen non mwen. Bon, sa konnen mwen de nan di mwen ba son ma telefòn. Sa wa eseye ouvè yo pou yo. Nou ka ba yo kòd sou yo. Enben yo, m ap jwenn yo. Banm sa, moun sa mwen mande depite a menm. Toujou te sa wi bòs la, paske. On fwa paske ou konnen sim nan ka pa tou pran nimewo a. Ah monchè. Ou pa sonje w te gen yon ti sè? Wi, m te gen yon ti sè men lè sa a, li te piti avè sa m pa janm wè l ankò. Li mouri. Oh! Ti sè m nan wi? Wi. Yo kidnape l. Yo vyole l. Te gon ti kòb nou te genyen pou n te sanble pou n te bay. Pou yo te ka relache l, pou yo te ka ban nou l. Nouvèl nou pran, yo di pou n vin pran kaka nou an. Kèt mesye! Oh! Ti sè m nan wi. Wi. Ti sè pa m nan wi. Kous, m konn sa ap fè w mal vre, men pran kouraj. Lèzòm twò mechan, ti sè m lan, on timoun piti l ye.